Pou sa n wè la, se pa de mal yo pale m. Poutan m te gen bèl rèv. Kounye a lè m mouri, ki avni pitit mwen, madanm mwen? Kijan yo pral gade yo nan sosyete a? Kisa m kite kòm modèl pou pitit mwen? Sa k nan men m nan? Yo! Lavi m tou fini. Paske m pa gen okenn kote m ka ale. Se pa sèl nou k bezwen lajan. Poukisa se nou ki genyen l nan men nou? Chaje lòt jèn. Malgre jan sa ye, y ap fè rezistans. Mesye, chaje lòt bagay nou te ka fè. Poukisa se sa nou chwazi fè? Yo, mafya, ou kòmanse nève m ak pawòl sa yo w ap di la. Ou konn pi gwo pwoblèm nan? Se paske w konnen depi w gentan la, ou p ap ka soti ankò. Ou te gentan konnen otomatikman sa nan men w, ou pa gen lòt chwa. Se rete la pou mouri, nenpòt jan sa ye. Yo pa ofri w anyen ankò menm. Mesye, n ap plede pale anpil depi talè a la. Nou fin met tèt nou nan yon prizon, epi nou konte abandone. Nou konnen byen ki sa k rezève pou nou. Se ak volonte nou kenbe l. Shit! Sou Ajana Production, se la w ap jwenn tout bon bagay san konfizyon. Feyton k ap fè w ri, k ap fè w reflechi. Pa rate, mete notifikasyon sou li. Fransè ak Alex, ou konnen jan sa ye. M ap jwe wòl ki fè w sonje tout sa n ap viv chak jou. Sou YouTube chak semèn gen nouvo epizòd. Pa rete dèyè, chita gade, mete w aksyon chak kòd. Sa s on bon sijè mizik, li ka touche anpil moun paske li tradui doulè ak reyalite pèp la. Ann eseye mete lide w yo nan yon bèl tèks mizikal ki ka sèvi kòm baz pou ou mete sou yon beat. Peyi pa m anba flè. Antre ou di se lanfè, men se la mwen fèt. Menm solèy la pè leve, chak jou se laperèz. Fè timoun leve bonè, men pa gen lekòl. Pa gen kreyòl, pa gen liv, pa gen kontwòl. Bandi fè lalwa, yo pran tout zòn. Lapolis gade sa de lwen, yo pa gen mwayen non. Tout katye anba bal, se kè ki frèt. Moun ap pè viv, yo chita sou kasèt. Anpil inosan tonbe chak semèn. San ap koule tankou dlo nan lari a menm. Peyi pa m anba flanm, dife ap boule. Sosyete a sou jenou, zòt pa vle tande. Kè k ap boule, fanmi k ap sove. Leta nan silans, pèp la ap sangle. Yo di chanjman ap vini, men li toujou lwen, tankou miraj nan dezè. Espwa m tounen venn, grangou pa gen pye, li frape tout pòt. Chak jou se yon chay, lavi a pi lou pase lò. Ti polisye gen zam, men pa gen kòmandman. Yo pa ka rantre nan zòn, se bandi ki bay lalwa kounya. Krapo a sal, tout rèv nou fin kraze. Nou se pèp ki bouke. Sa s on bon sijè mizik, li ka touche anpil moun paske li tradui dou. Hey, ni fanmi pa kriye pou mwen, nan. Si m ta mouri nan van nan goumen, nan. Chaje ènmi k ap tann pyèj pou mwen. Rèv yo se pou yo etenn souf mwen. Badman, m gentan badman. Ak kran m ap afwonte la tèt pa la. Badman, dèyè m se badman. Tan pou bèl mal, advèsè a pa ka pran m. Mwen se pa san rezon ki fè m pran zam mwen menm. M ap veye ènmi k ap vin fè zak nan men m. Mwen pran bon kote k nan dlo k fè m smart mwen menm. M ap toujou gen anfas, pa ka vak nan game. M konn yon jou m gen pou m mouri, Granmèt la ede deside. Se vre m renmen lavi, fas lanmò m p ap repliye. Fèt tou gen kran, ak yon tonm lam dèyè. Gason solid, Vrè non m se Bamsi Desir. Taye m deja badman, a vi m angaje ladann. Eksperyans fè m aprann, plim zam se may li ye. Ak sa fanmi pa t atann, gentan soude ak fanm. Ki fanmi pa kriye pou mwen? Si m ta mouri la va nan goumen. Chaje ènmi k ap tann pyèj pou mwen. Rèv yo se pou yo etenn souf mwen. Amen. Badman gentan badman. Ak kran m ap afwonte lagè pa la. Badman dèyè m se badman. Mwen pou bèl mal advèsè a pa ka pran m. Mwen se pa san rezon ki fè m pran zam mwen menm. M ap veye ènmi k ap vin fè zak nan pre m. Bon m pran bon kote k nan dlo k fè m smart mwen menm. M ap toujou gen anfas, pa ka vap nan game. M konn yon jou m gen pou mouri, Granmèt la te deside. Se vre m renmen lavi, fas lanmò m p ap repliye. Fè tou gen kran ak yon tanpera m dèyè san solid. Vrè non m se Bramsi Eziye. Dayè m deja badman, a vi m angaje ladann. Plis eksperyans fè m aprann, gen zam se may li ye, ak sa fanmi pa t atann. Gentan soude ak klan. Gentan soude ak klan. Soude ak klan. Gentan soude ak klan. Soude ak klan. Vrè non m se Bramsi Eziye. Dayè m deja badman. A vi m angaje ladann. Plis eksperyans fè m aprann. Gen zam se may li ye. Ak sa fanmi pa t atann. Gentan soude ak klan. Ni fanmi pa kriye pou mwen. Si m ta mouri nan va nan goumen. Chaje ènmi k ap tann pyèj pou mwen. Amen. Rèv yo se pou yo etenn souf mwen. Amen. Badman gentan badman. Ak kran m ap afwonte lagè pa la. Badman dèyè m se badman. Bon pou bèl mal advèsè a pa ka pran m. Mwen se pa san rezon ki fè m pran zam mwen menm. M ap veye ènmi k ap vin fè zak nan pre m. Mwen pran bon kote k nan dlo k fè m smart mwen menm. M ap toujou gen anfas, pa ka vap nan game. M konn yon jou m gen pou m mouri, Granmèt la te deside. Se vre m renmen lavi, fas lanmò m p ap repliye. Fè tou gen kran ak yon tanpera m dèyè. Gason solid, vrè non m se Bramsi Eziye. Dayè m deja badman, a vi m angaje ladann. Eksperyans fè m aprann, gen zam se may li ye. Ak sa fanmi pa t atann, gentan soude ak klan. Ki fanmi pa kriye pou mwen? Si m ta mouri la va nan goumen. Chaje ènmi k ap tann pyèj pou mwen. Rèv yo se pou yo etenn souf mwen. Amen. Badman gentan badman. Ak kran m ap afwonte lagè pa la. Badman dèyè m se badman. Mwen pou bèl mal advèsè a pa ka pran m. Mwen se pa san rezon ki fè m pran zam mwen menm. M ap veye ènmi k ap vin fè zak nan pre m. Bon m pran bon kote k nan dlo k fè m smart mwen menm. M ap toujou gen anfas, pa ka vap nan game. M konn yon jou m gen pou mouri, Granmèt la te deside. Se vre m renmen lavi, fas lanmò m p ap repliye. Fè tou gen kran ak yon tanpera m dèyè san solid. Vrè non m se Bramsi Eziye. Dayè m deja badman, a vi m angaje ladann. Plis eksperyans fè m aprann, gen zam se may li ye. Ak sa fanmi pa t atann, gentan soude ak klan. Gentan soude ak klan. M kanpe mesye, misye ale, man. Gentan soude ak klan. Soude ak klan. Vrè non m se Bramsi Eziye. Dayè m deja badman. A vi m angaje ladann. Plis eksperyans fè m aprann. Gen zam se may li ye. Ak sa fanmi pa t atann, gentan soude ak klan. Ni fanmi pa kriye pou mwen, ah, ah. Si m ta mouri nan van, nan goumen, ah, ah. Chaje ènmi k ap tann pyèj pou mwen. Anen, rèv yo se pou yo etenn souf mwen. Anen. Badman m gentan badman, ak kran m ap afwonte l atè pa la. Badman dèyè m se badman, dan pou bèl mal advèsè a pa ka pran m. Mwen se pa san rezon ki fè m pran zam mwen menm. M ap veye ènmi k ap vin fè zak nan men m. Mwen pran bon kote k nan dlo k fè m smart mwen menm. M ap toujou byen anfas, pa ka vak nan game. M konn yon jou m gen pou m mouri, Granmèt la ede deside. Se vre m renmen lavi, fas lanmò m p ap repliye. Fè tout ekran ak yon kamera m dèyè. Gason solid, vrè non m se pa m si deside. Dayè m deja badman, lavi m angaje ladann. Eksperyans fè m aprann, game zam se may li ye. Ak sa fanmi pa t atann, gentan soude ak fanm. Ki fanmi pa kriye pou mwen? Ah, ah. Si m ta mouri nan van nan goumen. Ah, ah. Chaje ènmi k ap tann pyèj pou mwen. Rèv yo se pou yo etenn souf mwen. Amen. Badman, m gentan badman. Ak kran m ap afwonte lagè pa la. Badman, dèyè m se badman. Mwen pou bèl mal, advèsè a pa ka pran m. Mwen se pa san rezon ki fè m pran zam mwen menm. M ap veye ènmi k ap vin fè zak nan men m. Mwen pran bon kote k nan dlo k fè m smart mwen menm. M ap toujou byen anfas, pa ka vak nan game. M konn yon jou m gen pou mouri, Granmèt la ede deside. Se vre m renmen lavi, fas lanmò m p ap repliye. Fè tout gen kran ak yon kamera m dèyè. Gason solid, vrè non m se Bram si eziye. Dayè m deja badman, lavi m angaje ladann. Plis eksperyans fè m aprann, game zam se may li ye. Ak sa fanmi pa t atann, gentan soude ak klan. Gentan soude ak klan. Soude ak klan. Gentan soude ak klan. Soude ak klan. Vrè non m se Bram, si reziye. Bestie, m pa pou fè lekòl nan jedi a non. Paske m gen randevou avèk Kaël, li di m li bezwen m, gen yon bagay pou l di m. L ap pran du tan. Tande, pa di m ou menm ansanm avèk Kaël. M raple m nou te pale sou sa deja. Gen yon relasyon nan moman, l ap redui nan rèv ou. Dayè, depi gen relasyon, gen bagay ou sipoze atann de yo. Paske, tout lanmou kounye a baze sou yon sèl bagay, ou konn sa trè byen. Jay, se pa konprann ou pa konprann sa w di a. Men sèlman m santi Kaël renmen m anpil. M pa wè sa pou m di l ankò. Tonbe chak semèn. San ap koule tankou dlo nan lari a menm. Peyi pa m anba flanm, dife ap boule. Sosyete a sou jenou, zòt pa vle tande. Kè k ap boule, fanmi k ap sove. Leta nan silans, pèp la ap sangle. Yo di chanjman ap vini, men li toujou lwen, tankou miraj nan dezè. Espwa m tounen venn, grangou pa gen pye, li frape tout pòt. Chak jou se yon chay, lavi a pi lou pase lò. Ti polisye gen zam, men pa gen kòmandman. Yo pa ka rantre nan zòn, se bandi ki bay lalwa kounya. Krapo a sal, tout rèv nou fin kraze. Nou se pèp ki bouke, men nou pa ka lage. Peyi pa m anba flanm, dife ap boule. Sosyete a sou jenou, zòt pa vle tande. Kè k ap boule, fanmi k ap sove. Chè, se mwen yon pwen ki enpòtan la. Men ou konnen, èske ou konnen travay n ap fè a merite plis ankadreman? E, paske lè n ap reyalize, lè n ap panse tou, ni doktè, ni prezidan, se menm ki pwofesè. Paske se nou menm ki fòme yo, men yo pa ankadre nou. Konprann? Yo pa ankadre nou. Sa merite plis ankadreman, frè. Monchè, ou di yon gwo pawòl. Men malerezman, Leta peyi nou pa mete nou nòmalman nan kondisyon, yo pa ankadre sistèm edikatif la nan peyi Dayiti. Alò, w ap wè majorite lòt peyi yo, sistèm edikatif la, yo pran sa o serye. A wi, paske yo konnen kanmenm si yo arive gen doktè, pwofesè, yo arive gen avoka, tout sa yo kanmenm yo te chita, yo te pase yon tan nan men pwofesè. Men ann Ayiti, m te kapab di w, nèg yo plis chita sou kraze sistèm edikatif la, men yo pa la pou yo konstwi. Te kon nèg yo pa t janm fòme. Te kòm nou menm k ap travay la, lè nou devan elèv yo, n ap bay tout nou menm lan, men pa gon moun k ap pran sa staff sa, k ap fòme prezidan, k ap fòme senatè, depite, elatriye. Yo pa panse avèk nou. Paske ban m di w, maten an m ap vin lekòl la, m an di w, ti patnè sa l nan dezyèm nan, w ap wè misye ap vini men, misye pran bèl moto. Misye di m li pral depoze papa l, m di m, m oblije di m ap pase kote yon patnè m pral tcheke yon liv pou m pa pran yon liv la paske etik pwofesyonèl la, nou dèyè pou n kenbe l depi lè n ap sibi avè l. N ap sibi ansanm avè l. M te ka byen pran l. Kòrèkteman. Ebyen, se sa m ap di w. E nòmalman yo pa ankadre nou. Yo pa ankadre nou. Se kòmsi yo voye ledikasyon de kote. Men, nòmalman, piske nou gen yon misyon, e misyon an ap kontinye, n ap kontinye travay, n ap kontinye bay sa ke nou genyen an tèm de konesans. Ou dwe pwòp pou ale anfas elèv la. Sa, premyeman, li kwè nan sa. E ou dwe santi bon. Elèv lekòl frekan. W ap mande. Ou pa ka parèt anfas yo nenpòt ki jan. Men, lè w pa touche a, ak kisa rad ou ap lave? Ak kisa w ap achte yon pafen? Yon deyodoran? E yo ka di w, yo bon, yo tèlman fò yo ka vin di w, mèt la pran sant ou. Bay, yo tèlman frekan. Aprè m te rete ap di yon pwofesè, wi. Men kounya la, èske m te kapab di se paran yo pa gen volonte nòmalman pou yo peye lekòl la? Pa bliye, n ap viv nan yon peyi, mezanmi, ou nan sal de klas, e ou pa konnen si w ap kapab retounen lakay ou. Ou tande pou, ou pa konnen si w ap ka retounen lakay ou. Pafwa ou konn al nan inivèsite a, sa pral depan de milye kote ou ye a, ou al nan inivèsite byen lwen, ou oblije pati avèk de rad. Ou pa konnen kisa ki kapab rive w, ki ensidan. Pafwa se nan lakou lekòl la ou oblije rete w ap tann demen maten. Hein? Nou pa kapab viv nan yon sitiyasyon konsa. Leta peyi nou pa kreye kondisyon nòmalman pou sistèm nan byen mache. Anpil nan yo gen volonte, men jis kote yo te konn al degaje yo a granmoun, li vin arive kraze, ann pran anba lavil, e la pifò paran yo te konn al degaje yo. Kounye a yo pa ka ale. Lè yo vin leve sot anba lavil ale sou wout ayewopò a, ale sou wout pou yo moute Dèlma, ou konprann? Y a yo ouvè bò lari a, yo kraze, yo kouri dèyè yo pi rèd. Kounye a la, yo vin pa jwenn mwayen pou yo reponn a bezwen ni timoun yo, ni tèt yo, pou yo peye lekòl la. Kounye a, pafwa, lè yo rive nan direksyon, yo bay kout pawòl. Pafwa, e pa direktè ki pa ta vle peye w. Men, fò l jwenn, fò l jwenn paran ede l tou. Pou li pou l peye nou, menm jan nou menm nou prè pou nou ede elèv la nan fason pa nou. Pafwa m konn ap prepare yon egzèsis la frè m, li minwi m poko ka dòmi, epi tou w ap prepare l nan 30 minit pou al fè elèv la konprann li. Pou al fè elèv la konprann, w ap fè dòmi la ou te dwe ap bwè yon bwason, ou konprann, remonte w. Wi, se toujou ladan l. Paske m pa viv alèz. M pa viv byen ditou. Hein? Wi, jodi a, m santi m gen ase fòs pou m di nou mèsi e pou m felisite nou tou pou travay nou te konn fè nan peyi a lontan. Nou te konn ede pèp la. Hein? Nou te konn sèvi peyi a. Men kounye a tout bagay chanje. Lè m nan yon diskisyon avèk yon frè m nou konn vin met lapè. E depi m wè w m santi m an sekirite tou. Men kounye a m pa jwenn bagay sa yo ankò. An reyalite, kiyès nou ye? Hein? Di m non, kiyès nou ye? Kounye a depi m wè nou, M plis anvi kouri. Pandansetan m pa menm annafè. Lontan, depi yon timoun wè nou, li pè. Men kounye a tout timoun prè avè nou pou l fè gè. Hein? Èske nou santi nou menm nan n ap mennen yon bon vi? Èske sa n ap fè a nou santi nou byen ladan l? Mwen menm m pa kapab ankò. M chwazi pran drapo m e m ap fè vwa m pase sou beton an pou m revandike pou pèp mwen an. M santi m bouke. Di m non, jiskilè n ap sispann tire sou bis kote ki gen ti malere ladan yo ki pral chèche lavi? Hein? Pi bèl operasyon nou mennen, se de jèn inosan pou n ap met atè. Di m non, di m kilè m ap gon bon vi? Di m kilè m ap jwenn sekirite sa a? Mwen ta renmen tande nou di m kilè m ap jwenn li. Di m jis kilè n ap gon bon vi. Nan peyi m m pa alèz. Nan difikilte pou m jwenn yon pyès idantite. Poutan, depi nou jwenn moun san li, nou tou prè pou n met dife. Hein? Kounye a tout jèn sible. Depi nèg la gen tatouraj sou li, nou di se gang li ye. Depi fi a gen tatouraj, nou di se madan nèg yo l ye. Depi nèg la lèd sèlman, lavi l an danje. E si fi a bèl li menm nan, lavi l menase. Di m non, kiyès nou ye an reyalite? Ki jan de moun nou ye? Èske nou santi n ap pwoteje pèp la vre? Nou santi nou sèvi peyi a vre? Toutan n ap met jèn atè? E sa ki misyon pou nou? Poutan, nou konn kote yo ye, nou pa pral pran yo? Konbyen fwa nou met minòt nan men yon pitit boujwa? Men depi se pitit malere, nou tou prè pou nou choute yo. Di m, di m kilè m ap gon vi? Paske m santi m bouke mwen menm. Sispann tire sou ti malere yo. Madan Sara yo kriye twòp. Twòp fanmi kriye. Nou mete dòmi nan je anpil jèn ki te gen avni, ki te ka ede peyi a. Li te ka nan plas nou jodi a, men nou detwi yo. Di m kilè m ap gen vi pa m nan mwen menm. Di m kilè m ap alèz. M anvi viv tou. Èske w santi w alèz tou ou menm? Èske salè yo ba w la? Èske l ka fè yon bagay nan fwaye w? Poukisa n ap detwi vi nou konsa tou? Di m non, a sa k nan men nou an, èske nou santi nou alèz? Hein? Jiskilè? Non. Se mwen pou nou tire paske se mwen. Jeneral, poukisa nèg yo pran plezi nan touye inosan pandan yo konn kibò nou ye yo pa janm rive sou nou? Mesye, sa rele politik. Jeneral, ban m di w yon bagay. Ou panse si pa t gen vòlè ak bandi, nèg sa yo m tande k ap di pwoteje sèvi a, ou panse yo t ap gen plas yo nan sosyete a? Ou panse yo t ap janm vle elimine nou? Ok jeneral, ki diferans ki genyen antre nou menm ak nèg sa yo? Gen anpil diferans. Nèg sa yo legal, nou menm nou ilegal. Sepandan, nou gen plis opòtinite pou n fè byen ak moun ki nan bezwen, paske nou gen kòb de yo. Menm lè se ak kòb yo, n ap ede yo ankò. Podyab! Ki kantite kòb yon polisye ap touche? Pandan otorite yo fè yo konnen se yo k ap sèvi peyi a. Imajine w, kòb n ap fè kado pou yon jounen, nèg yo mèt fè 1 an ap travay, li pa egal ak kòb nou bay. Jeneral, èske w panse pèp la renmen nou vre?